M te bezwen wè si w la. Ya, e jan w ap gade a, jan w ap gade a, e li pa gen san sou li. E donk m pa ka, e jan n ap gade a, mes chers amis, sa se devan prizon sivil la. Sa se devan prizon sivil la. E ann gade pou wè. N ap pèmèt ou, n ap pèmèt ou wè kèk bagay e anndan prizon an. Men, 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 men dife. E èske n gade? Men, men biwo, men vwala. E men wè sa se rad de ajan APENA. E men tout anndan, men sa se biwo. E n ap pèmèt ou gade, donk ou menm ki prezan. E bon, n ap pèmèt ou gade youn nan kadav yo, men nou p ap ka ba w wè vizaj li paske li gen san sou li. Nou pa vle Facebook sanksyone nou. E sa se yon jèn gason ki rele Pipo. E orijinè, misye se nèg lòtbò latè, men misye te nan prizon. E men malerezman, e pandan mesye yo ap libere prizonye yo, donk yo fizye misye. Èske se gang yo? Kiyès ki fizye l nou pa konnen, men ann gade. N ap pèmèt ou, n ap pèmèt ou viv sa yo. Èske nou wè sa se anndan prizon sivil Mirebalais. Sa se lafimen k ap monte, nèg yo fin mete tout prizonye deyò. E ke vwala yo mete dife. Donk jan bagay la ye a, nou konnen mes chers amis, nou pa ka rete twòp paske vi pa nou se li ki an premye. Vi pa nou, vi pa nou, vi pa nou an premye. Donk nou ka remake la nou nan komisarya, ann di prizon sivil de Mirebalais. Prizon sivil de Mirebalais, nou ka remake men kote li ekri anlè a la. Ya. Ok. Donk la a se prizon an. E ke men kounya la sa se le palais de justice de Mirebalais e parquet a. Sa nou ka remake. Bodji, ou t antre anndan komisarya a? Hein? Ann al avè m, n ale. N ap pèmèt ou wè. E anndan komisarya a e kòman sa ye zanmi e entènot yo. N ap pèmèt ou gon ide, n ap pèmèt ou gon ide paske bagay la li vreman, li vreman mabyal. Bon la pou le moman se nan komisarya. Sa se komisarya a. Sa se komisarya a. N ap pèmèt ou gade un peu kòman e bagay la ye. N ap pèmèt ou gade kòman l ye. Yon sitiyasyon ki konplike. Men ann di se te yon rèv pou bandi yo depi dè, m ta ka di dèzane, jounen jodi a. A yon fò pousantaj yo konkretize. E jan n di an, sa se lakou komisarya Mirbalè a. Nou ka remake dezas ke mesye yo fè. E nou ka remake kòman n ye. Ya, nou wè sa a kounye an la, sa se batiman komisarya a. Sa se batiman komisarya a. Ya. Donk se sa. Se sa ann pèmèt ou plizoumwen gade, ann pèmèt ou gen yon ti ide. Ou wè? Ann pèmèt ou gen yon ide. Ann pèmèt ou, ann pèmèt, li tou, li tou, non, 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 tou pase. E, ya, ann pèmèt ou gen yon ide. Sa se anndan komisarya. Lafimen mèt, non, non, mesye, mèt moto sa gen anpil chans wi, mesye. Hein? Moto a menm. Wi, li gen chans. Moto a pa brile. Ya, sa se biwo, wè. Nou ka konstate. Nou ka konstate, bon, e de a li Bodli, misye se bakòp mwen la a. E fò moun yo wè w nan travay la tou. Konprann, CP kòman w ye la? Monchè, ann di, ann di, fò, e sa m di w, lè w wè sivil depi w wè chèf la se fouye l on kote pa jwenn. Donk se sa, komisè. Men kenbe, kenbe sa, mwen m vle moun yo kontinye wè kenbe l. Mwen te m pale ak komisè la, m pa vle sa komisè la ap di m pa rèd. Yeah. Kounye a, wi, James, James, James Thomas t ap di an. Nou nan, yeah, kenbe l, Yeah. E jan James Thomas t ap di nou an, nou ka konstate, pèmèt ke nou gade imaj la, imaj Nou anndan Mirbalè, nou anndan komisarya alò. Nou anndan komisarya, nou pral eseye gade, nou pral gade OAVCT. N ap tande detonasyon, sa se pou ale anndan pakè an. Talè n kapab fè yon kout je sou li. Donk sa se OAVCT. Ya, se biwo OAVCT an. Donk nou la. Nou la. N ap goumen. N ap goumen. Tout moun ki gen manchèt, nou mande pou yo retounen nan vil la. E se pa, ou gen dwa pa genyen l, men fòk ou retounen nan vil la. Ok? Fòk ou retounen vin goumen. Donk, nou p ap livre vil la bay bandi. Nou p ap livre, wi, Thomas, menm isi. Nou p ap livre vil la bay bandi. Donk, bandi yo fè yon atak. E nou ka vire l. E bon, misye ap pale avè nou, omwen misye ta vire ekran, men kenbe, kenbe pale a moun, al nan lonbraj bòdè. E fò n ta pran sou komisarya. Ya, genyen. Bat pou pa pran vizaj polisye yo. Wi, wi. Ay, genyen, se yon apèl entènasyonal. E Sentil, alò m pa dwe di kiyès, en. E se yon erè kanmenm. Bon, nou la, nou la, nou anndan komisarya, wi, wi, m gen yon live k ap fèt la, pandan m ap pale avè w la, m tou nan live, nou anndan komisarya. Si w moute sou TJcom, ou kapab genyen, e ou kapab jwenn tout enfòmasyon yo. Si w ale sou TJcom, w ap kapab jwenn tout enfòmasyon sou atak nèg yo. Oh, ou te, ya, se ka ren. Anpeche m viv, man. Eh, talè, fon ti nan men, se di komisè? Ah, ok, ok. Ah, ok, vire l mwen, fò m pran komisè, fò w wè chèf la. Mista Ma, Mista Ma, tann yon ti moman, se la pou vire ba la. Ok. Ya, nou kapab konstate ke men chèf nou, men chèf nou avè nou, komisè polis Mibalè a. Nou p ap mawon, nou p ap kouri. Donk, se nòmal, lè gen yon atak sipriz ki fèt, ou ka repliye. Bon, m pa polisye, men kanmenm, ou ka polisye, ou ka repliye. Men nou kapab pran kèk imaj mesye nan komisarya Mirbalè yo. Donk, e nou la, nou la, nou la. Donk, nou nan komisarya a. Li fè, ki lè l ye la? 1 è 14. 1 è 14. Donk, sa se cha blende a. Se cha blende a. Nou kapab, nou ka konstate l. Enhen, wi, blende a, enhen. Sa se cha blende a ki ap antre nan komisarya a la. Donk nou la, nou nan Mirbalè, nou nan vil la. Nou p ap kouri, nou p ap mouri. Ok, nou p ap kouri, nou p ap mouri, nou p ap livre vil Mirbalè. Nou menm Repoze m ki an bakòp avèk polisye yo, kò espesyalize yo, SWAT, udmo. Nou la, nou la, nou p ap livre vil la bay vakabon. Nou p ap livre vil la bay vakabon. Donk nou la. E Sentil, ou kapab moute sou TJcom sou Facebook. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Monchè, m tèlman. Ok. Fèmen m ka pran yon moun. Junior, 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 ale sou TJcom. Wi, chak moun pran yon lòt moun moute. Bon, mezanmi, eskize m, nou ka konprann sa k ap fèt la. Telefòn pa m ap sone, l ap kraze, m ap pran moun, m ap resevwa moun, e emosyon tou. E sa se yon lafimen, sa se yon lafimen n ap konstate nèt dekwa, n pa konnen ki lafimen sa a. Donk gen moun sou tout gran ri an pase moute. Èske n te wè pakè a? Èske n te wè? E si ponp gazolin nan anwo a boule? Yo pa fè wout anwo a? Bò Badabe a, ponp la boule vre? Non, yo di non. Ah, non, l pa boule. Ok. Kontrèman avèk moun ki t ap di ponp gazolin boule sou gran ri an, gen sòlda nan Repoze m yo ki di non, pa gen ponp gazolin ki boule. Donk, sa n ap gade la, se komisè polis lan, komisè Bazile Jean Claude. Donk nou la, sosyete sivil la la, sa se Jean Baptiste ki la, Repoze m la, Isema la, n ap batay, nou p ap pèdi vil la. Nou p ap pèdi vil Mirbalè. Nou p ap pèdi vil Mirbalè. Donk nou devan komisarya jiskaprezan, men cha a la, men Gregory Chevry avèk Jonas, nou la, pitit Mirbalè, nou p ap mouri, nou p ap kouri kite Mirbalè James Thomas. Vwala, e donk se konsa bagay la ye la, nou nan devan komisarya. Devan komisarya a, la se cha lapolis. E donk rann sèvis mezanmi n ap rann, pataje, m pa menm bezwen mande nou sa. M pa bezwen mande nou sa, pataje, pataje live la pou nou. Pataje li pou pèmèt plis lòt moun wè. Direktè! Tout nèg yo la, y ap bay sèvis. Direktè, ou pa veye pa ou, e sèvis w ap bay. A sa, sa se tinèl, donk tout nèg la. E n ap ede. Mirbalè se pou nou l ye. Donk sa se e blende a. Vwala. Vwala, se konsa. Se konsa bagay la ye. Bon, sanble m pral pran, èske m dwe pran poz avè nou paske m pa pral dichaj telefòn mwen nèt tou. E machin mwen pa avè m, m oblije kite machin mwen byen lwen. E vwala. La se devan komisarya, men legliz Sen Lwi Mirebalais. Nou wè, men moun k ap ekri yo tou, si nou wè m pa reponn nou, e pa fòt mwen paske m p ap gen letan pou mwen li, m p ap gen letan pou mwen li e kòmantè pou mwen reponn kòmantè. M p ap vreman gen tan pou sa. M p ap vreman gen tan pou sa. Sa a se Grèg e misye la. Donk se Mirbalè m ta ka di reyini malgre jan l ye gen moun deplase kanmenm. Men gen de moun ki di y ap rete batay. Gen de moun ki di y ap rete batay, se konsa, se konsa ke l ye. Ou konprann? Donk se konsa. Yon moun ou ka sipòte nou tou, ou ka voye etwal pou nou. E ou ka sipòte sa k ap fèt la paske se gwo risk ke n pran. Se gwo risk ke n pran pandan n ap fè sa pou n pèmèt ou dekouvri e sa k ap fèt la. Si yon moun ta vle ede Tejikòm, bagay bon, nou pa abitye fè l, men kanmenm ou ka voye etwal pou nou, sa ap pèmèt ke nou jere kèk bagay. Konsa tou si w vle fè Tejikòm on kado pou travay l ap fè, enben ou ka zèl Tejikòm on kado. Pa egzanp, w ap jis fè li sou tjames 0 0 0 a komèsyal yahoo.fr. E ou ka ale sou zèl ou, ou tape tjames, tjames, 000, sa vle di 0 0 0, epi a komèsyal yahoo.fr. Ou ka itilize zèl sa, epi ou ede travay la paske nou detèmine e pou nou pèmèt ou viv sa k ap pase Mirbalè jan sa ye. Paske fò n travay. E Desalin te fè sa pou l fè a. Ebyen nou menm malgre gon ekip nèg ki kraze peyi an, se yo k fè kado peyi an, men nou menm an nou mete nou en un seul homme pou n batay, pou n fè sa nou dwe fè a. Mes chers amis internautes. Men sa n kapab di w. Yo kase prizon an, gen yon prizonye nou wè ki atè an, misye siyen kantav, misye se Pipo, yon prizonye, se sèl grenn prizonye nou wè atè a k ap benyen nan san li, nou pa ka di l mouri paske jij de pè ou di mwens yon medsen poko deklare ke li mouri, men aparamman nou ka di li pa gen vi ankò. Apre sa nou wè gen yon lòt ti granmoun fi ki mouri nou ta ka di chita. Vwala, nou rive nan lè, n ap eseye pran yon brek, n ap eseye pran yon brek, e o moman opòten, n ap kapab tounen depi genyen evolisyon ke n estime ou ta dwe konnen, e n ap tounen talè. Mèsi anpil, pa sispann pataje live la ak de lòt moun. Se vre, se nan yon movèz sitiyasyon, yon trè movèz sikonstans, men e pataje l pou lòt moun ka wè e sa k ap pase yo, paske gen espwa jiska dat. Se vre gen pèt, gen pèt an vi imèn, e gen pèt an tèm de materyèl, bagay sa yo, men kanmenm, lavi pa fini. An nou kontinye batay e nou nan Mirebalais. Mèsi anpil, se toujou TG Com. Pa bliye pataje. Pataje, pataje, pataje.